bonswa. Kòman nou ye? Moman sa, se bòn nouvèl mwen pote pou nou. Bòn nouvèl pou moun Brezil, bòn nouvèl pou moun ki Ayiti ki an pwosesis pou vin Brezil, se bòn nouvèl li ye. Premye bòn nouvèl la, pou yon moun ki te gen dokiman ekspire espesyalman rezidans, vi avèk maladi a, ou pa gentan renouvle l, li pwobab pou l renouvle otomatikman, ou pa bezwen fè okenn demach pou sa, ou pa bezwen nan kouri moute kouri desann. Polis federal anonse moun sa yo, y ap panse pou yo, pou yo renouvle dokiman yo otomatik. Se sa se yon bòn nouvèl. Enben, gen bòn nouvèl toujou. E avan nou bòn nouvèl la, n ap di w si w poko abòne. Jis fè sa, paske enfòmasyon n ap bay yo, n ap travay pou ou, n ap panse pou ou, ou menm tou, ankouraje nou. Ankouraje nou se abòne, pataje, like, kòmante. Se konsa w ka ankouraje nou. Lòt bòn nouvèl ki gen ankò, ala n ap fè kout pye Lafrans. Menm bòn nouvèl sa a m sot ba nou pou moun ki viv Brezil yo, menm bòn nouvèl sa a, li valide tou pou moun k ap viv an Frans yo. Pou moun ki gen sejou ekspire yo, vi avèk kowonaviris la, ou pa ka soti nan lari yo, ou pa ka renouvle yo, men gon lwa ki soti la, yo ap renouvle l pou 6 mwa. A di w ap pral fè 6 mwa, si sejou te ekspire, ou pral gen 6 mwa la, san pwoblèm, w ap ka sikile lib e libè nan peyi Lafrans, san grate tèt. Lòt enfòmasyon gen ankò, se anbasadè Brezil ki an Ayiti a, li fè konnen yon moun ki te achte biyè pou antre isi Brezil, vi avèk maladi a, ou pa antre, ou pa gen vòl pou te vini, enbyen, viza sa ta vin ekspire nan men w, ou pa bezwen grate tèt ou, ou pa bezwen nan kouri moute kouri desann, sèlman ale anbasad la, y ap renouvle viza sa pou ou san pwoblèm. Avèk, ou pa bezwen nan, sèlman al anbasad la, epi pa, yo fè w konnen pa pase pa raketè. Ou pa bezwen raketè k pa di w pou yo renouvle l pou ou, fòk yo di so dat, non. Li trè senp, pa gen anpil moute desann pou renouvle viza sa. Paske se yon bòn nouvèl li ye toujou. E ki bòn nouvèl li ye ankò? Yo fè w konnen, ou menm ki te achte biyè pou te vini Brezil, e pa rapò ak maladi a, ou pa, vòl yo pa fèt, ou pa vini, ou pa gen yon goud w ap peye pou pran yon lòt dat pou vwayaje. E Copa Airlines pa touche pou sa. Si w ta wè w ale pou pran yon lòt dat nan ajans ou t achte biyè a yo di w pou peye, di non. Paske Copa Airlines pa pran menm yon santim pou remake yon lòt vòl pou ou. Paske tout sa yo se bòn nouvèl. Ebyen, se bòn nouvèl sa yo m pote pou ou. Tankou m di w deja, si w renmen enfòmasyon m ap bay yo, men jis ankouraje m tou. Ba l yon bagay konsa li ye. Abòne, pataje avèk zanmi w. Paske nouvèl sa m panse, si l pa enpòtan pou ou, l ap enpòtan pou zanmi w. Pataje l, fè plis moun konnen sou Facebook, sou WhatsApp, pataje tout kote yo kapab. Enben, se te zanmi nou Jimmy k renmen nou anpil.